Yo voye yon pastè Miragwàn anfas mwen an, men l on ti legliz, an bwa ti legliz la te ye. Apèn si te gen yon senkantèn de chèz anndan an. Le dimanch maten, se prèske yon pakèt timoun k ap bat men, potko ka fè. Lè pastè a rantre Miragwàn, li wè sa. Misye se yon pastè ki pwogresis. Apre 6 mwa, legliz konsa twò piti, legliz vin ap kraze. Men gen yon lòt pastè pi wo a, gwo potanta, ki gen yon gran misyon. Misye gade l wè sa, li p ap pwogrese, tèt li vin cho. Gon lè m ap pase nan machin mwen, misye rete m, pastè a rete m. Li di Ajimal vini m pale w. Misye di m, ou genlè pa Ajimal ankò. M di l kijan pas? Li di m bon, bon ou la anfas ou a, ou kite nèg la sot byen lwen, vin ap fè gwo legliz anfas ou la a, ou pa kouri dèyè l. Ou tande yon pastè k ap di w, k ap di w malfektè sa wi. Yon pastè k ap di w malfektè wi, si m genlè m pa malfektè ankò, kouman m fè kite lòt pastè a vin ap agrandi legliz anfas mwen an? A, si w pa pwason, se sa w ap di wi. Si se pa bon pwason wi, se sa w ap di wi. Yon pastè k ap di w malfektè, kounye a, misye vin mete yon bagay nan tèt mwen, misye vin fè m wè legliz la pran dwa bati anfas mwen an. Yon pastè wi, yon gwo evèk wi. Kounye a m di misye kisa m fè? Se pa mwen ki ba nèg la kòb. Tè pa pou mwen. Èske m ka di nèg la pa bati legliz? Misye di a monchè, ou ka pèsekite nèg la. Pastè a ka di m sa wi. M di misye men sa m ap fè, m ap ba misye degoutans pou l pa ret nan katye a. M pral pentire kay li ak watè pou m kouri dèyè l. Misye di monchè l ta bon wi si w kouri dèyè misye. Lòt pastè a di m li ta bon. M al dòmi. M di misye a inè m pral fè travay la, m al dòmi. M di misye a minwi m pral fè travay la. Misye gade l wè m, li pa wè m a minwi. M tande yon moun nan baryè m nan k ap frape. Lè m tande m wè se vwa pastè a ki vini. Apa w bliye travay ou te pral fè a? Pastè a vin leve m fè m sonje. M leve nan nwit la. M chache yon vye bale, m lage vye bale a. Lòt pastè a mare yon penso ak pay bale yo ban mwen. Lòt pastè a k ap travay avè m konsa wi. Pou m al pentire kay lòt pastè parèy li a. Kounye a m te gen yon vye watè nan lakou m nan, m pran yon vye mamit, m plen l watè santi. M ale m pentire tout pòt kay pastè a, tout fenèt kay la nèt, m pa di yon nen a twalèt. Misye al lakay li, m antre lakay mwen. Demen 5 è di maten, m tande yon bri deyò a. Madanm mwen leve, m di, leve non. Ou pa tande sa k pase deyò a? M di sa k genyen? Yo pentire kay pastè Septimus la ak twalèt wi. M fè, o, se vre? Moun sa ap gen madichon. Pase moun lakay mwen pa konnen si se mwen k fè travay sa a. Lè m parèt, m jwenn lòt pastè a sou tèt Kafou Lakwa. Misye fè m konsa. Misye di m, travay la bon, travay la bon. Lòt pastè a k ap di m, m byen travay. Tout fidèl pastè a reyini, yo netwaye kay la, yo dezenfekte l. Misye fè yon jèn. A midi, pandan m lakay mwen an, m tande pastè k ap priye nan jèn nan. Li di, Letènèl, m mande w pou moun sa k fè aksyon sa a, pou l konvèti, pou l pran konsyans. Nan kè m, mwen di, apa misye fou, misye ap pale pou l konvèti. M di, wa gentan konnen konvèti, m ap konvèti pou ou. Apre 8 jou, Letènèl kanpe, l di, monchè, men aji mal, monchè. Se ti towo w ye, kòn ou sou de, kòn pa m pa sou de. Ou pa kab mete men w sou sèvitè m nan. Yo envite m pou m al fè yon kanzo. M kote yo rele Tifou, m ale ak yon sekretè m. Lè m ap tounen, konnen lè ou fè kretyen, se moun k ap sèvi Bondye, sa k pa sa. Letènèl ap frape w kanmenm. Lè m ap tounen, m pa wè sa pou m fè. Gon mesye yo rele Moyiz ki gon gwo magazen, li vann fè tout kalite bagay tòl. A inè di maten, m pran fè, m pete pòt kay nèg la. M vòlò fè, m vòlò siman, m vòlò klou, m vòlò mato, m vòlò goyin. Ajimal k ap fè sa a wi. Ou pa gen dwa betize a sèvitè Bondye. Sekretè m nan m ba l 10 ba fè. M di misye pote sa, misye ap tranble. M di gad kay misye, misye pè, misye pa vin pran al kouri. Mwen menm m pran 5 ba, m ap trennen, m met klou nan pòch mwen, m met goyi, m met mato, m met mato a lam, m vòlè yon pakèt bagay. Misye gentan pase devan kazèn Kafou Deriso a anvan m. Sèjan Atle, misye inè di maten fò pase ak yon fè devan yon kazèn. Yo rete misye, yo di, o, lè sa a, ki kote w fè vòl sa a, piti papa? Misye di, non, m pa vòlè non, se mèt Ajimal ki ba l yon fè pote. Sèjan fout misye yon sèl kalòt, misye fou, ap fè antrave sitwayen an. Ou konn an Ayiti, lè w sitwayen ou pa ka vòlò. Se sitwayen 2 pou vòlò. Lè w sitwayen 1, ou pa konn vòlò, sitwayen w ye. Mwen menm, mwen gen fè tou, mwen dèyè m ap vini. Ou konnen solèy kouche, m ap trennen fè a, fè a fè ouwa, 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 ouwa. Se madichon pastè a k dèyè m wi. Yo koumanse antre nèg anba baton nan kazèn nan. Misye se nonm l ap site. A, sèjan vin gen pwoblèm, li rele kapitèn nan k anba lavil la. Li di m kenbe yon vòlè, se non misye Ajimal l ap site. Kapitèn nan leve, l rele prefè a, rele depite a, di, a, gon pwoblèm lan vil la la wi. Gon non gran nèg ki site lan vòlè. Tout otorite yo moute vin wè si se vre. Mwen menm, m ap vini. Fè m nan men m, m ap trennen l, m ap vini. Ou pa gen dwa mete lang ou ni men w sou wen Letènèl. Sa pa egziste. Lè prefè a gade l wè se mwen k ap vini, li di, Mesye, se mèt la vre ki fè yon fot. Mwen se yon elèv mwen ye, li di, m pa t aprann e fè fot. Mesye yo pran mi antre avèk mwen, yo di m y ap mennen m al dòmi, m di mesye yo non madichon dèyè, m di non fò m rete. Lè l vin katrè pral nan senkè di maten, bri kòmanse kouri lan peyi, lan vil la, yo kenbe Ajimal lan vòlò. Se lè sa a m vin wè se vòlè m ye wi, jiska senkè di maten lè moun kòmanse reyini, bri moun ap tonbe kriz, lè sa a m vin wè se vòlè m ye, se yon kay mwen te kase, je m vin klè. Tout lè m ap kase kay la, m pa gen konesans sou mwen. Madichon an pare m! Mesye yo pran m, yo mete wòb fanm sou mwen, yo met zanno lan zòrèy mwen. Kapitèn, depite, tout nèg yo vini. Kolonèl Okay la gentan antre, Fayaz Jean Pierre antre, yo di m Ajimal vòlò, tout chèf vini. Yo pase, m pase pa bwa, yo mete m nan machin prefekti a, yo antre Pòtoprens avè m, yo vin sere m Pòtoprens. Levanjil la mete m deyò! Letènèl di w, m pa ka mete w deyò nan lajan, m pa ka mete w deyò nan pouvwa, prezidan w pou ou, depite w pou ou, chèf ou pou ou, men mwen menm m ap retire w nan figi sèvitè m nan byeneme. Letènèl fè m fè m al avili tèt mwen, m kase yon kay! Sa pou m ta fè 10 ba fè gran nèg kouwè m? Men Bondye desann ou. Lè w leve tèt ou devan Letènèl, li di w bese l! Se sa k fè m di pastè Eklezyas li pa bezwen pè. Tout nèg k antre anndan kay li yo, si yo pa konvèti, y ap mouri. Se pou yo konvèti pou yo temwaye. Se sèl sovè yo genyen. Konvèti pou temwaye. Pou vin la nan tabènak la, di se mwen ki te antre, se mwen ki te pete pòt la, se mwen ki te pran tèl bagay pou lesyèl efase peche sa a pou ou. M rive Pòtoprens kounye a, madichon dèyè m toujou wi. M achte yon kay Mon Repos 42. Men kay mwen, men kay yon pastè. Ah, Letènèl k ap voye m toujou al atake wi. Lè m rive, pastè a se yon kay lan fème li menm. Mwen menm m pwopriyetè, m gentan achte. Misye gen yon ti legliz nan kay la, apèn si gen yon 16 moun. Men lè misye ap preche, l ap di, sispann tounen kòk kalite, sispann tounen kwe kochon. Gon lè m di, bon, genlè se moun lakay mwen k ap endike misye ki zak m ap fè nan peyi a konsa. Paske nèg la pa ta ka konnen m byen konsa. Gon lè misye rete l di, si se lapriyè k kouri dèyè w lan zòn nan, Bouke fè malfektè lan zòn nan m di bon m fèk vin nèg la fèk vin pou nèg la konnen se kou yo kouri dèyè m. Se lespri de Dye k ap dikte l ki moun mwen ye wi. M di bon ou poko gen kay, ou poko gen legliz ou vin la lan pawòl sa, si m kite w fè legliz li p ap bon pou mwen, m ap gentan manje w ak tout timoun yo anvan w fè legliz la. M leve yon granm maten, madanm li te gen yon ti boutik bò kote m nan. M di bon m pral detounen yo, m pral rale tout lajan yo nèt avèk ti mari. M chita m ap tann misye. M wè misye ap vini. M di, vwazen, vini m pale w. M di, monchè, gon kafe la, m pa gen monnen, se gwo biye m gen nan pòch mwen. Ou bay kèk ti monnen la pou mwen, m a ba w ti kafe pou kèk goud. Misye di m pa gen goud non, se yon 5 goud li ye. Li ban m 5 goud la. Menm kote pastè ban m 5 goud la, m vire m antre lakay mwen, m di bawon, nou pral lave men yo nèt. M chache fab mwen, digo mwen, dlo mwen, klowòks mwen, m di gade, pou n al lave men yo. Pou yo pa janm pran yon goud ankò, pou m ka kouri dèyè yo nan zòn nan. Apre 7 jou, m pran menm 5 goud la, m pral depoze l nan tiwa yo pou tout kòb vin jwenn mwen. Li 6 è, yo poko ouvè. 7 è, m tande madan pastè ap priye anndan, m di fè vit fin priye non. M pran ti kòb ki anndan an. Madan pastè lap ouvè, m plap, m parèt. M di madan pastè, vann yon ba savon blan ak yon ti digo, yon ti fab, yon ti klowòks. Li ban mwen li, m ba l menm 5 goud mari l te ban mwen an, li rale tiwa l mete l. Kou l fin ban m monnen an, m vire, m di Ti Mari, ann ale. M konnen m pran Ti Mari. Lè m rive anba perestil mwen, m mete monnen an ak tou sa m te achte yo, m di gade, al ranmase tou sa nou jwenn. Vè midi m parèt lan kou a, m pa jwenn anyen, m di a, sa k pase? Aprè midi m parèt, m pa jwenn anyen, m di o o, sa k ap pase konsa a? Demen maten m pa jwenn anyen, m di a, m genlè gen yon pwoblèm. M di bon, te m manje misye pito. Men chak vandredi, 4 è di maten, m konn tande misye pral nan kowòt ak moun li yo, l ap chante leve nanm ni ak solèy la. M di, m di, m di, gon jou ou pa konn ki nanm pou al leve ankò. M gon bann yo rele pèdi pa chache, Miragwàn, m voye chache li. M gon lòt ki soti Akayè yo rele Vap Vap. M di mesye gon vakabon k al nan pastè, li poko menm gen legliz, genlè se pou nou l t al pastè. Misye pa janm pale pawòl nan bib la, se tripotay a li fè. Yo di o, jan n bezwen bèf anba a monchè pou n moulen kann, jenn gason sa ap betize, ou pa voye yon kòd nan tèt li fè l rele moun. M di misye, misye pa mache lannwit, se sèl chak vandredi 4 è di maten, misye pran lari enpoze m dòmi. Yon jedi swa nèg yo vin jwenn mwen. Nou bloke Bon Repo 42 sou wout Kafou a. Depi 11 è n ap bonboche. Li vin 4 è m pa tande misye, nèg yo di a misye genlè konnen wi, misye genlè p ap sot aswè a. M di non, se yon frekan, li p ap pèdi vandredi maten non. Vè 4 è 5 minit, m tande moun nan k ap chante leve, m di mesye men leve pran lari kounya wi. Men misye nan lari a kounye a. Nou gon pèlen yo rele ploum, ploum sa menm si w fèt an fè, depi w janbe l se pou tounen bèf, se pou rele mouu, bèf pou tounen. M tann pèlen atè pou misye. M tande madanm li di, pastè tann mwen, di mesye madanm nan soti tou wi, nou pa gen pou vach la. Nou tann pèlen pou vach la, yon towo pou vach. Misye ap moute l ap chante leve nanm ni. Tank l ap moute nou menm n ap fè aranjman nan lari a. Lè misye vin rive nan prèske nan kafou a, nou seke kafou a nèt. Kounye a m pral fè tout moun nèt pran fòm bèt. Sot an moun vin bèt. M ap chante, wi yaya wi, wi yaya wi, danm koli manko, jènjan vini m ale. Nou tout tounen bèt. Lè pastè rive ak madanm ni. Nan mitan kafou a, te gon gwo pwojektè. M gade bouwo yo, m di gade pran pèlen an. Tout moun tèt anba, kat pye atè. Limyè a pow! Limyè a sote nan. M santi yon kòd k ap trennen m. Tèt m ap gwo, m di mesye rete, rete! Se mwen nou pran, se avè m nou prale, lage, lage, lage! Se mwen, se mwen, se mwen, se mwen nou pran. Lè mesye yo depoze pèlen an, lè sa m vin pran souf, de pye m vin tonbe atè plap sou de pye m, lòt kat pye yo vin antre, m gentan fè kat pye m ma tounen bèt wi. De men m gentan lonje m al tounen bèt wi. M gade m wè do pastè Sèj Sena ak madanm li k ap travèse k ap chante. Pinga ou gaspiye tan ou pa gaspiye ve w jodi a pou dènye jou. Anplwaye talan ou yo byen, non tout va jije ala. Sèvitè a travèse lamè wouj a pye sèk. Li rive devan miray la Jeriko, miray la tonbe. Pwason an gen pwofesi sou li. Lè Jezi di pwason an, bon pwason an, mete l nan panye pou mwen. Se sa k pa pwason yo pou rejete ankò. Men si pastè a pa t yon pwason, si li pa t pwason, li te tou la wi. Konbyen moun ki la ki santi se pwason li ye maten an? Konbyen ki santi se pwason li ye maten an? Se lan panye a l prale. Ba moun ki bò kote w la lanmen, mande l jou triyay la, ki kote y ap mete l li menm?